Nòt ankò Theriel Thelus. Pandan Theriel Thelus ap pale, l ap di ke m gen anpil nèg pèdi. Ah, m p ap rete sou sa yo. Rezon, lè nèg yo gen ti bagay nan men yo fò yo voye monte. Men m panse w t ap di, lapolis te antre nan fyèf mwen, m te sezi 2 bakòp, m te sezi 3 bakòp, li rekipere youn, li rekipere 2. Men se byen konte mal kalkile. W ap voye monte pou granmesi. Kontinye travay ou frè m. M apresye w, konesans ou, eksperyans ou. M ankouraje w. E m konprann li trè fòmal pou yon nèg sèvo tankou w ki vle ede yon peyi, pou Ariel Henry pa mete w sekretè deta a la sekirite piblik, li pa mete w minis jistis. Bon menm sèvis ransèyman li pa bezwen mete w ladan paske w gentan ransenye yo bay twòp enfòmasyon. E pandan w fè tout efò sa m wè yo pa ba w 10 milyon goud la yo mechan hein. M mal konprann li. Frè m sè m yo, m ap di nou yon ti bagay. E m vle nou konprann mwen m pa ba nou yon lòd, men m jis ba nou yon konsèy. Depi se aktivite ki nan zòn mwen an, eseye fèmen pòt yo pou mwen. Pou evite twòp beny de san. E m panse nan lè pou n reprann aktivite nou, m ap fè nou siy. Paske nou gen yon batay ki pa piti, ki pa ka fè m pè, ki pa ka entimide m tou. Paske tout nèg konnen yon konba rete yon konba. Epe yo nan men yo, epe m nan men m. N ap avanse. E m ap di, okenn nèg pa ka entimide m. Okenn nèg pa ka enpresyone m. Rezon, m konnen chak nèg ki sou tè sa la, y ap viv yon tan, yo prale. Pa gen yon nèg k ap fè gwo wòch. Mouri jodi, mouri demen, se menm mouri an. E m ap di klèman, m pa ka tonbe devan ti nèg. M ap mouri paske m vin pou m mouri. Men ti nèg pa ka jete m. Sa se klè. E m jire devan sa. Tout sa k ap fèt yo la. Dayè, fò nou ta ase, kòman m ta ka di, pa gen bon sans. Lapolis fè operasyon. M pa di lapolis pa fè operasyon. M pa ka anpeche lapolis fè travay li. Men pa kont, lapolis ta vini la, l ta konstate tout dega ke l fè. An nèg ap voye monte, fè makak, pran blende, kouri monte, kouri desann, fè rara. Lè pa egzanp ou itilize, bon ou mèt te vini avèk 20 blende la. E lòt ki deyò yo? Ou vin la, ou kraze yon ti kay malere, kraze yon chanm kav, w ap fè grimas. Sa sa itil? Lè w fè sa pa ok ban m eksplike w yon bagay. M vle nou konprann mwen popilasyon an. Ou parèt la a yon materyèl ou kraze yon kay. E chèf met deyò yo. Kay sa yo kiyès k ap dòmi ladan yo? M ap toujou ka sezi yo. M ap toujou ka bonboche ladan yo. Sa e fè pè. Sa e wont. Sa e wont n ap fè sèvi kòlè mesye. Si e bakòp yo n bezwen, mande m yo. Jan w te fè a e kamarad. E si w pèsiste plis, kòm ou di konsa ke w ap kenbe m san souf, m ap lage vòz yo nan lari. Depi w pèsiste plis, depi w anmède kò m, m ap lage vòz yo nan lari. E rezon k fè m pa gentan lage l deja, e kamarad la k te sou liy nan, m pa vle twonpe l. Men aprè sa m t ap fè w rete. Voye monte, fè makak. Silvouplè, moun sou wout frè, moun Taba yo, mande nou fèmen pòt aktivite nou. Machin yo silvouplè, pa sikile nan teritwa pa m nan nan moman ke m ap batay a nèg yo. Nèg yo mande n batay, n ap batay. Nèg yo vle batay, n ap batay. M ap mouri, m ap gon ranplasman. Ranplasman m nan ap mouri, l ap gon lòt ranplasman. Nwa sur blan, nou prale jiskobou. E nèg k ap vini an tou, li mouri, l ap gon ranplasman. Gen 2 chwa. Ou pran konsyans, mwen pran konsyans, n ap gon stabilite. Ou pa chwazi pran konsyans, mwen menm m pa pral pran konsyans pou ou, pou m fè tèt bese devan w, ni pou m akokiye m devan w. Afè w ap pale de 10 milyon de goud la, ay fè wont sèvi kòlè. Bon lè w bezwen m nou pale, lè pou n rankontre nou rankontre. Epi kounye a w ap pale de 10 milyon de goud. E paske m te ka di w swadizan sa k polisye yo, yo pa gen bon sans. Si yo te gen bon sans, mezanmi, yo t ap aksepte pran risk la pou nou. Lè w ap antre minisyon, m ap konnen avan yo. E yo menm e ti grenn n ap teke ba yo pou y al fè makak, epi y ap pwopoze. Antouka, m p ap di anpil bagay. Mande tout moun ki nan andwa m yo, fèmen aktivite yo. Tout veyikil ki ta vle sikile nan andwa m nan, aranje yo. Moun ki nan Bèlvil ki konnen li pa fè pati de lekip, fon ekate espas yo. Silvouplè. Vivi Michel moun ki konnen li pa fè pati de lekip, fon ekate espas lan. Silvouplè. Pou n evite twòp masak. Pou n evite twòp beny de san. Paske a la guerre comme à la guerre. M deja pwason, m pa ka pè dlo. M deja nan gè, m pa ka fè bak. Epe m nan men m m ap avanse. E m prale jiskobou. Kote nou vle l la, la m ap rive avè nou. Jan n vle l la, konsa m ap pran l. Nou pran konsyans, m ap pran konsyans. Nou pa pran konsyans, a la guerre comme à la guerre. Inosan k ap kontinye peye pou koupab paske nèg k ap voye w la, l p ap vini. On nèg chèf, met pye w atè. Bon, ou pa chwazi met pye w atè, ou chita w ap monte desann sou yon blende, w ap fè ti foto, fè makak. Grimas. Dayè, ou wè, si, menm Theriel k ap pale la, si nèg ki te nan lari yo vle di l, y ap di l sa yo jwenn. Pou e monte fè makak. Grimas. Antouka, mwen m di nou sa, e paske m te gen respè pou enstitisyon peyi m ki rann ke lè n ap fè tout sa n t ap fè yo, m te abese m devan nou. Men imedyatman kounye a la nou menm, nou pa konprann, nou panse ke nou se sèl wa dè wa, e poutan, gon sèl wa, li rele Gran Dye di Jewova. Gon sèl mèt ki rele Mèt Olowoum. Depi 2 moun sa yo pa bay pasaj, pa gen nèg ki ka fè m anyen, pa gen naw k ap taw. E m di nou sa, mwen menm, mwen menm, mwen menm, dayè n konn vwa k ap pale a. M pa bezwen fè plewonas. Nèg pa janm twonpe m 2 fwa. E okenn negosyasyon pa ka detounen atansyon m. Pozisyon m nan m klè sou li. Mwen te di l, mwen redi l, e m p ap pale sou li ankò, m pa nan fè plewonas. M swete premye minis lan pran nòt pou l ede Theriel Thelus, mete l sekretè deta a la sekirite piblik, mete l minis jistis. On nèg konsa ki bezwen ede on peyi, l pa ka ap pase mizè. On nèg konsa ki bezwen bay èd li, l pa ka ap soufri deyò. Ekri anbasad la voye l vini rapid la pou n gentan bay misye plas li pou l ka fè gwo djòb. Paske l enpòtan pou misye bay peyi a soutyen. Mèsi frè m yo, m kontan tout sa k t ap tande m yo. Pran bon sans nou pou n tande m. Frè yo, evite. M pa pase pèsòn moun lòd non. Valerio Canez, El Shaddai, m pa pase nou youn lòd. M pa pase nou youn lòd non. Men m swete ke nou tande lekout. Evite lari a nan moman. Mèsi. M sòti nòt sa a pou m fè nou konnen ke mwen kanpe an un seul homme. E m ap batay jiskobou. Rezon. Sa k ap pase nan peyi a, li pa pwoblèm gouvènman. Li pa pwoblèm geto. Li se sèlman yon pwoblèm de konsyans. Yo pa vle pran konsyans. Mwen m pa chwazi pran konsyans. Li pa chwazi pran konsyans. Sa vin mete nou nan destabilizasyon, nan ensekirite total. M gade Gauthier k ap pale, ki di ke l ap kenbe m san souf. Clivens ap pale. L ap voye monte. Sa yo pa fè m pè, ni l pa ka entimide m. M ap pran nòt ankò Theriel Thelus. Pandan Theriel Thelus ap pale, l ap di ke m gen anpil nèg pèdi. Ah! M p ap bay, m p ap rete sou sa yo. Rezon,